But m pa sipoze n ap choute sou mwen nèt san m pa fè nou anyen. Kiyès ki choute sou ou? You! Somebody told me today. Ah, li ap mete w nan zen, cheri. L ap mete w nan zen. M pa dèyè zen, m pa nan zen. Ban m di w, ban m di w. Ou poste. Ok, Tande, mwen poste videyo a. Tande. Tout tan m ap mande Marine, konbyen kòb kleren an? Konbyen kòb kleren an? Li pa janm reponn mwen. Tande. Ki sa ayisyen ki fèt pou kite mari li depanse 9000 konbyen dola nan yon fucking kleren? Mwen po, yeah, 9000 konbyen dola w di? Ay djòlè w fè. 9000 konbyen dola? Sa k pi piti a pou chak la l koute 600 konbyen dola? Sa e 3000 dola l vann. Li koute 400 konbyen dola? Sa w poste a e 3000 dola l vann. Gen youn ki 3000 dola, gen youn ki 9000 dola. Men pa, sa w poste a la pa 9000 dola, 3000 dola m konnen li ye paske m t al nan bagay la m t al machande l. Pa gen kleren, e pa 3000 dola. E 399 ki sa w ap di ki 3000 dola? Alright, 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 alright. Ou di ke zanmi an rele w. Sa w di 3000 dola, 399. Ki youn nan nou menm ki ka achte li pou nou bwè? Men malere m ye mwen, men malere. Non, but n ap chèche pou nou degrade moun k ap viv pi byen pase nou. Wo, Nerline, Nerline, Nerline. Ou wè mesye Dimitri a ki t ap pale nan Facebook yè? Pou la premye fwa m tande mesye a. Se tout sa m tande de mesye a, se bagay mal m toujou tande de li. Li di konsa m kite Ayiti, nou voye m pou m kite Ayiti. Jovenel moute li di l gen bannann, li gen sesi, li gen sela. Nou pa menm okipe sa l di a. Menm jan Charles Creole te moute, li di krèm nan se pou sesi, se pou sela. Ou menm ou fè erè, li pa menm koute 3000 dola sa w ap di a. Sa k nan mitan an pa 3000 dola. Sa konpa di l koute 600 konbyen dola, 600 konbyen dola paske w wè l pa t piti. Ki fredi sa a? Non m pa konn si e dè, tande, tande. Tande, m konnen. Mari m nan te fè sa l fè. Ok, tout diskisyon sa yo, e, kòman, s on zanmi l ki rele l ki di ke m ap voye pwen sou li, m ap bay. M panse ke ou menm ki swadizan te wè videyo kote ke swadizan mari l te achte, epi mari l te ba l 100 000 dola. Kounye a m te pran l, m te ekri yon pòs, m te di konsa, men Beyoncé zenyèz Facebook. Yon bagay konsa ke m te ekri. Epi yo rele l, e pandan m kouche sou kabann mwen lakay mwen, m resevwa yon apèl de li menm, e de la otan, nou kòmanse ap debat, epi gen yon bagay li di k atire atansyon m. Li di ke li sèmante sou lavi l, li gen plis kòb ke Blondedy avèk Florence k ap fè bri. But nou konnen mwen menm m souvan fè analiz, se de analiz mwen yo tou. Ou ka jwenn limyè sou yo. M panse ke videyo sa, ou kapab wè l sou Facebook la, sou paj li. Mari l ba l 100 000 dola e ansanm avèk yon boutèy ki genyen, you know, l ap fè djòlè, li di ke boutèy la vann 9000 dola, mwen menm e 3000 dola, m panse size boutèy sa vann. But se la, nou t ap pale, nou t ap bagay. But anyway, ban m fè n fò nou tande. Non, m pa konn si e dè, tande, tande. Tande, m konnen. Mari m nan te fè sa l fè a, paske l te bezwen enpresyone madanm ni. Nou menm Ayisyen, ou konn sa ki touye m de nou menm? Blan an ka gen kinenpòt bagay. Moun nan Hollywood la ka gen kinenpòt bagay. Ayisyen parèy nou pa sipoze fè anyen ki bon. Nerline, Menm lè mari m te achte kleren an pou on peni. Nerline, m s on moun, Nerline, m s on moun ki gen bon kè. M pa moun ki. Ou pa gen kè. Kòman m pa. Ou pa gen bon kè? Sa l ap pale la? Ou bay manti, mwayèn nan koute 3000 konbyen dola, li 4000 dola. Ou di 3000. Non, kounya la ou pral di m si size. Ou pral di m kounya la size, e size mwen wè a m panse li ka 3000 dola paske m t al machande l. Paske mwen menm m p ap ba w manti, mwen renmen achte, m achte, mwen renmen achte bagay pou m bwè. Sa w te wè a, ou di konsa se sa ki 3000 dola, li pa koute 3000 dola. M ap, si w vle m voye l pou ou, sa k pi piti a, m di Kris, ki sa k pi, ki nou fè sa koute sa, sa ap koute sa, sa koute sa. Li di sa w wè k pi piti a, se yon chat li ye, li pa gwo menm. Epi lòt mwayèn ki nan mitan an koute 399. Nerline, tande, fò ti tande, ban m yon segonn. 900 konbyen dola li koute sa k nan mitan an? Nerline, ban m yon segonn. Men pòs m fè a. Mari m pa t ap janm achte kleren. Menm lè se sa k te pi piti a l te achte, m pa t ap pran l nan men l. Paske mwen se waste of money. Kleren se kleren, sa mwen sa kleren. M ta pito pran kòb sa a, m fè yon byen avèk li. Lè w wè Chris ban m kòb la, ou konn sa m di premye bagay m di, Ey, èske m ka fè moun kado? Se premye bagay m di, èske m ka fè moun kado? Se manman m ki di m non. Mari w ba w yon bagay pou w pa bay moun chans ou, ou pa ka bay moun kado. Kite bagay mouda m avèk kleren. M bwè kleren? Lè m mande Chris konbyen kòb li ye, Chris pa vle di m paske mwen menm, menm yon kleren ki koute 300 dola m pa vle l depanse. L achte yon flè ban mwen. Li di l achte yon flè 4000 dola. M di hell no! M pa pran flè a, flè a pral mouri. 300 dola m pa vle. Pito l al achte yon 20 dola nan men mwen. At least m gen kòb sa, si yon moun grangou m ka ede moun nan. But nou menm nou pa ka fè vin ap joure moun ki ka fè l pa bèl. Kiyès ki joure w la, Nerline? Li pa bèl ditou. M pa rekonèt nou nan Facebook, n ap chite sou mwen, n ap chite. M pa atis. Nerline chérie, kiyès ki joure w la? Al gade sou paj mwen an, pa tande kouri. M pa atis, ou pa Tande. di anyen, Jerry. Tande. Kite machandiz ou, 3000 dola w di m nan w pa t ap di li. Choumara poste li nan Men m konn al achte kleren cheri. Avè la m achte yon Hennessy. Avè. M pa fè zen avèk Choumara. Paske mari m nan pa janm di m konbyen pri ye. I know it's not. Yes, ou ka pa konnen l. Ou ka pa konnen l. Mwen menm souvan ap achte bagay pou m bwè, Nerline. Sa m di w la nòmalman. Non, li ka, sa ka pi gwo boutèy la paske ban m di w. Chak bagay yo, Nerline, chak bagay yo gen saz yo. Mwen m panse kankou sa ka medium nan. Gen youn ki piti, pi piti an ka vann 3000 dola. M pa konn si sa e medium oubyen e li ka vann. Menm lè m ap vann krèm, m fè foto krèm. M fè foto on 1 ounce, on 2 ounce. M mennen on 1 ounce la nan men m, mete on 4 ounce nan men m, bagay li. Ou ka wè fòs li nan yon videyo oubyen nan yon foto, non. E lè w al ou kote li ou wè size li, wi. E menm lè, epi se pa sa k piti a, menm lè se sa li. Ki moun kleren pou depanse, moun pa ka menm peye bil yo nan moman sa a la. Moun pa ka peye bil yo nan moman la, pou yon moun pran yon kleren, pou l achte yon kleren 4000 dola, oubyen 10 000 dola, oubyen 600 dola. Come on! Mari m nan se yon moun ki viv laj, se mwen menm k ap mete kontwòl sou li. M pa nan zen nan Facebook ankò. M pa vle imaj sa pou tèt mwen. Cheri, kiyès ki mete w nan zen Facebook, boubou? Di m kiyès ki mete w nan zen Facebook. Yeah. Wi. Ou poste m nan Facebook. Cheri, men sa m poste. Èske w pa, tande, tande, kòkòt, kòkòt. Joure mwen. Boubou. Poukisa w pa ka fè live wa pou pase, pou pale pozitif? Ou te konn pale pozitif. Yes. Menm lè m konn al anba M pa pale. Ki negatif m pale de ou, Nerline? Mwen, ban m li sa m ekri pou ou a. M di youn nan Beyoncé zenyèz sou Facebook li fè sa grimèl lage. Nan sans mwen di l, tande, tande. Se bagay konsa m wè nou fè, nou kreye, se yon bann team bagay konsa li ye. Nòmalman m ka di, ban m di yon bagay. Jounen jodi a m ka di, sa m di w lan la, m ka di tande, èske tande, wo. Se an atribisyon an mwen fè l. Tankou pa egzanp sa nou fè yo ki fè moun konprann nou nan sans sa. M pa di l nan sans bagay tankou m desann ou. M pa renmen desann moun. Men kounye a la lè m vin konprann game nan, m just tankou pa egzanp m santi m nève pa rapò de sa moun yo ap fè nan rezo, ou konprann sa m vle di w lan? Sa w fè nève a? Èske se kòb ou k ap depanse? M pa konprann. Wo, ah, Nerline ou mèt ale, Nerline chérie wè sa. Jovenel Moïse nève avèk tout Mickey k ap fè nou peye yon dola konbyen? Nève a moun sa yo. Mesye, gade yon bann nasyon, mesye. Nerline ou sipoze al chèche konnen. Mwen m pa yon nèg ki swadizan tankou ap kraze nou menm fanm. M pa kraze fanm. Se pa sa l ye non. Paske m gen depi janvye, 26 janvye, dènye moun m joure nan Facebook la, se Tory. Tory se yon moun ke m fè mari m ap voye kòb ba li pou m ede li, m pa t bezwen pwomosyon nan men li. M fè Stanley ede li avèk platfòm nan, ki moun li joure, Stanley joure m. Depi 26 janvye m pa nan kont nan Facebook. Ou wè m leve chak maten m mete rad sou mwen, m kòmanse pwomote, m fè pwomosyon pou enpe medam ki te konn pouse kou mwen, lè Shell avèk tout moun te konn di, krèm pa ka fè sesi, krèm pa ka fè sela. Si w gade nan paj mwen, m gen plis before after foto pase ki nenpòt moun k ap gade. Talè, talè, Nerline ou sot di yon bagay la ki reyèlman atire atansyon m, ou di m te toujou ap pale byen. But, yeah, alright, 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 Nerline, Nerline. Yeah, yeah, Nerline, m pa pale mal de ou, m pa janm pale mal de ou. M sèmante sou lavi m pa janm, janm dam. Oh, kisa l fè la, li fè atansyon m nan? Cheri, cheri, pou yon lojik, pou wè mwen lè m ap fè, lè m ap pale a moun, m fè l nan lojik. M pa konnen kòkòt, m pa konnen bagay sa yo. M jis wè videyo. E li menm ki ba ou l, yes, li menm ki ba ou l, paske nou bwat la l pran, paske mwen, kiyès ki fè djòlè a? Ou menm ki fè djòlè a, pa vre? Mwen menm ki fè E ou ki fè djòlè a? Ou te wè mwen menm ki te bay nèg bagay, ou wè m te pot kleren bay moun, ou te wè m pot 100 000 dola pa moun, Men cheri, kleren an, se ou k fè, se ou k fè. Ou te ka pale mal, ou te wè se mwen menm, ou t ap pale de krèm. Mwen menm ki te pote l bay Chris? Jesus Christ. Se Chris ki te pote l ban m. Ou pa dwe pa, wè sa w di a, ou pa gen dwa pou te poste li, paske se pa mwen menm ki bay mari m, se mari m ki ban mwen. Ok. Sa w ekri a, ou di zenyèz Facebook. Mari m nan se yon zenyèz? Pa, oh cheri doudou. Eh, tande, tande. Lè, lè, lè. Poukisa w ap degrade m nan? Lè, tande, tande, tande. Mwen konnen, manman m pa de. Cheri, ok, èske w pa konn tande ba lè m ap di konsa, pi gwo event, ok. Kòman fè se sa ki atire atansyon w? Lè m ap di kou sa, pi gwo event ki fèt nan Facebook lan, se Nerline Laurent k fè l. Poukisa ou pa janm gade de sa, ou gade de sa m fè a la? Vin nou pale. Poukisa w pa t pran foto Cardi B pou te di on zenyèz, on stripper, men sa l bay mari l? Oh Jesus Christ. Gad jan w fè pye. Sa fè se mwen menm ki pou jwenn atansyon sa a. Jodi a la m fè on live. Nerline, ban m di w, ban m di w bagay ki senp. Nerline, m apresye nou tout medam yo k ap fè ti efò sa a. M apresye nou tout. E m p ap janm rive nan yon nivo. Sa e djòlè w ap fè. Non, e pa djòlè m ap fè non, verite m ap pale. Menm lè w pa vle di l, m ap di l pou tèt mwen, si nou di pa di l pou mwen. Ok, alright, alright, w ap viv. Men lòt yo, yo ap viv yo menm? M pa konn afè yo. Ou pa konn afè yo, alright. Alright, pa gen pwoblèm avèk sa. Sèl sa m ap di w, mwen menm se Ayisyen menm jan avè w. Pou ki rezon w pa t poste Cardi B pou te di konsa, on drug dealer ki te konn fè 14 an ap vann dwòg, Cheri, ban m di w, èske se pa zen nou kreye? On zenyèz nan reality show, men l bay mari l la. Poukisa w pa t ekri sa? Tande, si kounya ou pa fè zen ankò, se kounya, paske lontan nou te toujou nan bif avèk lòt moun yo. Ou vin pa fè l. Malpwòpte yo ap joure m, m ap ba yo repons, w ap vin di m fè bif. Ou janm wè m chèche moun kont? Menm jan w chèche m kont la, la m rele w. Cheri, m pa chèche w kont, kòkòt. M pa chèche w kont. Menm ditou. Ou konn wè afè moun nan paj mwen? Non. Anben, si w vle m ka efase l. Kòkòt, m ka efase l, m pa bezwen kite l. M jis mete l jis pou moun yo kapab wè l. Non, ou pa dwe ekri on zenyèz Beyoncé. Ou wè m ap fè zen? Depi moun anmède m fout yo repons m pa fè sa ankò. Ou pa nan rans. Ou konnen m konn fè zen a moun. Moun yo vini, yo vin kopye fè krèm epi yo bezwen kanpe anfas mwen pou yo joure m konn ba yo repons. Ki jan w fè rele m Beyoncé? Non, nòmalman, nòmalman, tande, tande cheri, cheri, ban m di w. Poukisa ou menm pa w la pa ka pozitif, se negatif li gen pou l ye menm jan ak tout lòt djòl bòkè nan Facebook? Ban m di w. Poukisa w pa ka pale byen? Ou te konn pale byen lontan. M toujou byen pale. Janm ekri anba afè w. Tande, m toujou byen pale. Kòkòt, m toujou byen pale. Jounen jodi an, ban m di w, lè m vin tande, tande m tande. Nèlin, ban m yon segond pou m pale tou. Nèlin, si w pa vle ban m pale, ou mèt ale, e goumen w ap fè la. Fò ban m pale. Ou pa janm vle ban m pale, w ap goumen. Tankou tout moun ap vin panse tankou m nan kakofoni. Ban m di w. Ban m di w, m nan rezo a, m panse ke tout atis yo la, yo wè m. Nou tout swadizan ki nan rezo a la, nou wè m. Nou pa gen okenn moun ki pa vle pa wè m. Ou wè m. Men ann fè yon lojik, yeah, ann fè yon lojik. Si pa egzanp, jounen jodi an, m ap fè, tande boubou. Boubou tande m, mwen te konn fè analiz lan nan lojik, nan verite san ke m pa pou bò. Men lè m vin konnen sous pwoblèm bagay yo sa k ap kreye yo la, m vin wè tankou yo pran tout moun pou makak. Ou pa konnen l, m pa konn si w konnen l. Men mwen menm nan team sa k ap kreye l. Fò pale a moun yo pou konn kijan yo panse. Ah Lord. Pi fò moun kap fè zen yo nan Facebook se pwomotè wi, e pa atis yo non. Ou pap tande m e paske ou pap tande m ki fè w pa bagay paske si w di m konn abitye pale byen ou pa ban m ou pa ban m ou pa ban m chans ou pa ban m chans pou m pou m pou m pale w ap jis ou jis ap di tankou m ta ka just di nou nan goumen. Paske mwen m te pran pou yonn nan bon yo. Cheri m bon, m toujou bon. Rezon sa k fè m pa bagay kounya m pa vle voye m wè m ka site non, m site non Florence, m site non Men gen moun tankou pa egzanp yo, yo di non ou site yo nòmalman, w ap voye yo moute. M pa gen pwoblèm avèk Blonde. M pa gen pwoblèm avèk Pè Jojo, m pa gen pwoblèm avèk ankenn. Men, sa k ap kreye jounen jodi a, anpil nan nou menm konnen ke te gen bif antre pwomotè a ansanm avèk pè e ansanm ak Blonde. Ok, kounya sa k vin genyen? Bif lan bagay kounya yo mande esplikasyon pou yo tounen lapè. Si lapè sa ap kreye, men lè m al rele yon moun nan sous lan, lè m al rele yon moun nan sous lan, li fè, li ban m plis esplikasyon, m vin plis konprann li. Kounya m vin pa fè analiz la nan jan pou m fè l. Sa pa vle di tankou m gen pwoblèm avèk anpil nan nou menm non. M pa gen pwoblèm avè nou. Blondedy pa m foure dwèt nan je m, m pa foure dwèt nan je l. A vle di mwen menm m vin pa chwazi pou m site non l nan sans pou m pa voye biznis li moute. Paske lè l di w konsa ou site non l, ou voye biznis li moute. M vin pa fè sa paske nèg k ap fè l pou yo yo nòmalman yo peye mwen, m p ap vin fè bagay pou m voye moun peye la. Ou pa la m di w lan menn. M p ap vin fè l pou m voye moun moute. M p ap vin bagay kounya la si m di l grimèl, m rele l grimèl oubyen m akòde l yon lòt bagay dèyè l. Fanatik pral fache, sa se bagay ki gade fanatik. E konsa tou m te ka rele, m te ka pa site non Nèlin paske ou pote l non biznis ou an nan non w. Wè sa m di w la, lè w di Nèlin ou di Nèg lo. M te ka pa vle chite, m te ka di dam ki anba a oubyen yon bagay. M t ap di yon bagay ki tout moun ta pral wè a kiyès li fè afilyasyon. Kounya la nòmalman mwen m pa pral fè, m pa pral, si yo p ap ban m spotlight yo wè m yo p ap ban m spotlight, m pa pral bay moun spotlight tou. M ka fè analiz mwen paske analiz mwen an li aprann anpil moun, tout moun ap tande m. Wè sa m di w lan, menm lè tankou m pa gen 1000 moun, m pa gen 2000 moun, men gen moun ki tande m. Lè si m ap vann moun nan nòmal. Yeah, si m ap vann moun, si m ap vann, si m ap vann nou, si m ap vann nou, nòmalman fòk nou, yo, kaka mesye, m pa ba egare men, tout nèg yo la k chita la, e pa fè kòb, mwen m pral vin chita la, vin voye moun moute. Pa egzanp, yon bann fanatik lè m pa fè l, yo rele m, yo di JP poukisa m pa fè l, paske l trè enteresan. Kounya la m pral fè l, pou m fè moun plezi, tankou jan e jan pwomotè e Boston ap di la, pou bigòp moun ap fè, m pral vin fè pou bigòp, m mete Blondedy, m mete tout moun sou bagay mwen pou bigòp. Ba nan shit sa, bro. Ba nan shit sa, papa. Ba nan shit sa. Kounya la. Mwen menm m pa gen kòb pou, wè mwen menm, Ralph pa janm manje kòb mwen pou frekan nan dan m. Story, m te konn fè l kado, paske kè m te konn fè m mal pou li. Se vre wi, m te konn fè mari m nan voye cash app pou li kè m fè m mal pou li. Ah wi, w ap tiye m. Talè w pral fè Tori joure m la wi. M vin ba l m vin ba l reklam. Gwo siwo a menm nan li manje tout kòb krèm mwen, li manje kòb mwen m pa nan gwo siwo menm. Chita, Pè Jojo rele ni mwen menm ni Blondini pa fè reklam pou Shell avèk Florence ankò. Pou non vin bagay. E Blonde di m ki voye reklam ba li pou Florence pa tounen. Mwen menm, m gen moun nan konpetisyon avè yo. Matis. Yeah. Non, a lepòk, mwen m ap di sa Nerline. Gen moun ki p ap pran, p ap pran bagay sa pou yo di l. Mwen e pa flate, m pa ka flate w. Si m t ap flate w, m t ap gentan rele w. Tande Nerline, Nerline, Nerline. Nerline, e pa premye fwa, e pa premye fwa w rele m, m janm rele w nan telefòn? Ann fè yon lojik. M pa janm. Ou konn poukisa m pa fè l? Ou konn poukisa m pa fè l? Tande boubou, tande cheri. Se yon fanatik ki rele w ki di ke m ap pale w mal. M pa pale w mal. Sa m fè? Yon kliyan, m pa benyen konnen. M pa renmen bagay fanatik la. Paske lè moun ap sipòte ou, talè ou wè djòl bòkè ap rele moun yo groupie. I don't like that. Konprann? A vle di ke mwen menm, nòmalman, M panse ke nou se fanm ayisyèn n ap fè pwogrè, m ta renmen nou fè pwogrè reyèlman. Men si pa egzanp moun ap ede nou fè pwogrè nòmalman fòk bagay yo, fòk n pa fè shit sa yo. Gade m byen nan Facebook la. Kote w wè m chita, m p ap vin nan Facebook avèk afè mwen. Yeah. M antre nan Facebook la. Se pa krèm ki mete m chita kote m ye a. Ou tande m? M bay istwa de tèt pa mwen. Depi m piti, m bay tout djòb m fè. M fè mannken, m travay nan ti granmoun, m fè cheve. M touche 1000 dola pa jou nan fè cheve. M achte premye kay mwen, m fin peye premye kay mwen a 24 years old. M gon dezyèm kay. M achte tè, m fè isit, m fè lotbò. Depi m avèk on moun, m met tèt ansanm avè li. M pa nan aktivite bouzen. Ou wè aksyon medam yo ap fè nan Facebook la, depi yo gon ti popilarite, yo chanje. Ou wè m chanje nan Facebook la? Ou wè m nan afè moun? Non. Be honest. M wè w trè, m wè w trè rekile kounya. Ou trè, ou antre tèt ou, a vle di, m wè w ap brase avèk bwa moral. Depi lè m vini nan Facebook, m vini ak krèm mwen an. Pap chap, m pa ladann. M pa krèl, m pa ladann. Pase twòp ipokrizi nan bagay sa yo tou. Ou fè frekan avè m, m ba w repons nan la, m fini avè w. M pa nan afè moun. Lè m fè fèt mwen, m toujou fè bèl bagay, gran bagay. M peye kòb mwen, m pa janm mande charite. Èske w wè m di m gen fondasyon pou nou vin ban m kòb? Se mwen menm k ap bay kòb nan Facebook. M pa konn pran kòb nan men moun. Gwo siwo manje kòb mwen. Medam yo fè m pèdi kòb nan krèm. Yo kanpe pou yo kraze m. Blonde, Marisena, reyini kanpe pou l di krèm mwen an se maji l ye, m gen pwen, m gen tout kalite bagay, m kanpe nan Facebook la. M goumen anpil pou non m. E m pa yon fanm pou janm tande yon nèg ta di yo gen yon foto m. Jan w wè Florence t ap fè avèk prezidan Mickey a, l t ap vekse Blondine. Poutèt Blondine se yon madan marye l al fè menm kaka. Ou janm wè m nan bagay sa yo? Nan ban m di w, ban m di w, mwen m p ap ba w manti, e sa yo k pou fè medam yo anlè, m ap toujou di l menm lè m pa fè analiz de jan m te konn fè l la anvan. Nòmalman, sa yo se bagay k ap kreye pou bagay. Ban m di w, e atis medam yo ye. Ou ka pa vle fè l, ou ka pa vle fè l. Oubyen tou Nerline. JP, Post ou ekri a, ou konn sa fè m rele w? Yeah, yeah. Si e te mwen menm ou t ap degrade, paske se te mwen menm ki te bay mesye kleren an. M te bay 100 000 dola. M se nan Facebook la ou gen dwa choute sou mwen. Sa mari m nan fè moun? Nan m pa konn mari w, m pa konnen w tou. Ou di son E mo ki ba w pwoblèm nan e zenyèz la ki ba w pwoblèm. Serye, m p ap ba w manti. Non, zenyèz Beyonce mwen menm ki te bay kòb, mwen menm ki te bay kòb, mwen menm ki te bay kleren. M pa konnen kiyès, ban m di w kiyès ki vin ak, kiyès k ap fè videyo a. Cheri m ap, kiyès ki fè videyo a? Videyo a eksplike tout bagay. Si tankou videyo ap fèt, mesye ap mache pou l al wè bagay la, se, you know, m panse ke se ou menm, pou mwen. M pa konnen si se li menm. M te nan live. Ou pral gade live la, dènye live m fè, m te nan live, Chris pote diven ban mwen, li di men ni m ap ba w diven pou w bwè. M gon sipriz pou madanm mwen yè, tèlman bagay fèt la, m pa t bay madanm mwen kado m te gen pou li a. Epi apre sa, Chris kite kay la, Chris tounen back. Chris mande Facebook si l prepare, paske l bezwen pou yo wè live sa l pral fè pou madanm ni. Paske se Haiti News ki koupe li nan pati kote Chris te chita, paske videyo a te twò long. Epi li montre kote Chris moute anlè a, lè m wè kleren an, sa m fè a kleren? Gason m ye? Ki diferans de yon kleren 50 dola, 600 dola, 3000 dola? M fou! Se mari m, my husband is a collector. Li vini ak kleren nan, kleren an, se pa pou mwen kleren an ye. Sa m pral fè avè l? Pou l bwè. Li bagay li, lè m ap poze l kesyon, konbyen kòb kleren sa a? Li pa janm pale. Paske si l te di m konbyen kòb li te ye, m t ap fè kè nan live la. M te ka menm fè malelve. Li pa di m anyen epi li di m konsa, men li gen kòb, li gen 100 000 dola pou m. JP, 100 000 dola pa kòb pou mwen non, pou kòb m fè non. M vann avèk doktè Office. Jodi a m ap pale w ki moun m ye. M vann, I'm a vendor pou moun ki vann krèm pou moun. Nerline, èske ou gen kouraj pou m di w sa? Si l p ap frase, ou p ap frase? Èske ou gen kouraj si m ta di w sa, èske l p ap frase w? Kisa w ap di m? M ap di w li nan bon e nan move tou. Èske ou kon, mwen menm m ap di sa avèk tout kè m. Alepòk, event ou fè a e pi gwo event, m pa nan flate. M vle jounen jodi a pou moutre, m vle met karaktè devan moun, m pa menm jan avèk tout moun. Ou se moun ki fè pi gwo event, sa m serye. Anpil nèg ki swadizan la, yo te avè w. M pa konnen poukisa jounen jodi a yo pa avè w. M pa konnen ki diskisyon ou te gen avè yo, sa se ou menm avè yo. Men jounen jodi a, ban m di w, jounen jodi a, pandan ke w ap, m panse ke ou ka gen pwoblèm avèk moun ki ap bay nan moman la, mwen m p ap ba w manti, Blondedy kounya la, Blondedy se youn nan moun ki byen chita, m pa m onèt, li byen chita la, Blondedy fè gen anpil kòb la nan moman la. Pandan ou gen videyo 100 000 dola, Blondedy ka fè l plis ke sa, m konn sa. Sa m konnen. Blondedy pa gen pase m. Sa m siyen dèyè. Ou kwè sou sa w di a? M fin di w li wi. M pa gen pou m di w anyen ankò non. M fin di w li wi. Bon, anyway, ou konn sa w di a fristre m, ou konn sa w... Nou pa pale twòp. M di w li m siyen dèyè l. Kraze. Okipe sa y ap di w san prèv. E kraze m. Nerline kwè nan sa l gen lajan nan bouch. Ou gen pi bèl kay? Mwen m ta renmen, yeah. Non, nòmalman ou gon bèl kay vrèman m wè. M ta renmen mwen menm nou fè yon bif. M ta renmen fè yon bif gran fanm. M ta renmen nou fè yon bif gran fanm pou m wè kiyès ki gran fanm. E pandan m ap di nou sa, Blondedy pa egare tou, Blondedy pral gaspiye kòb. Ban m di w yon pawòl de mari m nan. Wè lè Kris ba ou yon bagay, li va menm bay 1% sou sa l genyen. Ok? Sa pa anyen. Paske kòb mari m ban mwen nan, m fè plis nan yon jounen. Nerline ko, w pale wi. Non, m ap just di w li, but ou menm, ou sou mind la. Kòman m sou mind? Ou pran nan presyon Facebook. Non, m pa pran nan presyon okenn moun. M pa pran nan okenn presyon. Presyon Facebook la. Tankou, yo, ou pran nan, ban m di w yon pawòl. Ban m fè w wè reyalite Facebook la. Ok. Si m Blondedy, pa gen moun ki t ap vann pase m non. Vizibilite Blondine genyen m pa genyen. Pou ki rezon Blondine al peye Pè Jojo pou l fè reklam pou li? Sa vle di l p ap vann. Yeah, li pa, yeah. Tann, ban m fin pale. Yeah, w ap byen pale la. Si w te bezwen bloke Florence, ou t ap fèmen djòl Pè Jojo pou bloke Florence. Pou ki rezon w al peye Tori a la? Poukisa w al peye Tori? Panse, poukisa w al peye Tori? Poukisa w al peye enpav ki jan w rele vye paj ki se yon fo paj moun pa menm konnen, yon enpav paj? Poukisa w al peye tout moun sa yo? Poukisa w al peye tout? Men èske. Because mwen menm m moute nan Facebook la, m fè live, m lage afè m, m pa bezwen Pè Jojo, m pa bezwen Ralph. M pran Lovamix, pou ki rezon m pran Lovamix? Paske m wè enjistis Pè Jojo fè Lovamix epi tout moun kanpe anba vant Pè Jojo, yo wè Pè Jojo pa gen rezon. Bagay yo trè klè. Wi, yo wè Pè Jojo pa gen, yo wè yo pa gen rezon. M peye manmi Baby Love, se yon sèl moun nan Facebook m joure m egrèt se Baby Love. Tout sa k pa Mwen, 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 kòkòt ban m di w yon bagay ki senp. M se yon nèg m te konn fè analiz mwen nan byen, men lè m vin konprann game k ap jwe a men li nève m. Non cheri, pa fè analiz ou nan mal. Jan w te ye a, ou te byen bon. W ap jwenn moun ki sipòte ou san w pa vin fè frekan nan Facebook. Non, m pa fè frekan tankou m ap joure nou, non. Non, jan w te ye a, ou te bon wi. Jan w ye a, ou bon wi. Ok, kòkòt. But mwen menm mwen twouve, man, yo. Ban m di w, Lovamix, m pa t konn Lovamix non. Ou konn kilè m vin konn Lovamix? Yeah. Se yon jou Kidy te joure Madan Philippe. Ok. Lovamix te fè analiz, li di konsa, se nòmal pou Nerline pran pou Madan Philippe, nou fache avèk Nerline. Madan Philippe toujou pran pou li, of course, menm lè l konn l ap taye avèk li. Lovamix te pale, Madan Philippe vin di m al gade Lovamix. Ok. M al tande Lovamix. Lovamix te konn voye moute pou Pè Jojo. Men sa k fè yo pa voye moute? Èske se yon konbinezon? M vle w mete ba yo alèz la. Nou pa voye moute, ban m di w pouki. Pou ki rezon nou pa vote pou Boulof, ni Dimitri? Pase nan tèt yo gentan rich deja, yo gentan milyonè. Ok. Ayisyen an men kijan n ye. M vin nan Facebook la pou pare pou santi bon. Ralph di kay m rete ladann nan poutèt Blondine se kay ti granmoun sesi sela. E lè m marye a li wè nòs la pou yo bagay yo di se nan fanase m refanase kay la m ap pèdi. Menm sou bagay nès ou a, si m t ap, si m t ap, si, wè si m t ap, si m t ap kòmante sou bagay nès ou a, anpil nèg t ap gen pwoblèm avè m. Bagay m pa t ap, se, mwen si m di la mwen menm, gen anpil bagay m gen la. Tout moun ki di, tout moun ki di yo gen lajan yo. Mari m nan fè wedding shower a pa gen moun ki ko fè sa. Non li fè nòs la pa gen moun ki ko fè sa. 2019 Chris fè yon fèt pou mwen li pran klap. Nou te pran pitit la. 2020 li fè m kado 100 000 dola. Ki moun ou konnen nan Facebook w ap di ki gen plis ki bagay la ki janm fè anyen ki bon? M pa janm wè l. Tout ap pale nan djòl. Mwen Nerline, ban m di w, ou bezwen vann tèt ou anpil, nan sans m di w bezwen vann tèt ou. Bon, anyway, bon, Bondye, jounen jodi an ou rele m, m panse kankou, m pa pral nan kou bagay non, paske mwen m son nèg, m son nèg m trè, m son nèg, m son nèg, m son nèg m trè, ban m di sa, m son nèg m trè frekan, m trè frekan. M pa pral aksepte okenn moun vin pase talon pye l menm jan m wè y ap pase talon pye sou nèg sa yo. Ok mwen m di w sa tankou ou konnen pwomotè yo tankou sandal sal medam yo mwen menm son nèg ki trè dwòl men mwen menm m toujou di. Mwen menm se yon moun ki dwòl tou Blondine menm lè w tap pran li nan men pè jojo pè jojo te bay Florence ou te dwe kite pè jojo paske lè Florence kite pè jojo pè jojo te gen 200 konbyen moun kap gade l kon Blondine al bagay li li vin moute mesye al resisite l mwen m pap fè l. Wè mwen menm, Ralph pa janm jwenn yon dola nan menm. Map ba li wi si l grangou si l gen pwoblèm. M pap ba l fè pwomosyon pou mwen. Sa l gen savon nan l pa ka vann li. E mwen m te fè yon bagay avèk pè Jojo ki te atire atansyon m, sa te fè m fache, m pap ba w manti. Yon bagay pwomosyon w te ba li a epi w t ap joure, m te tande yon jouman bagay sa yo. Sa vle di si w bay moun, bon m ka konprann tou paske yo te di konsa ke. Kisa m te di pè Jojo ki Yo te di tande, e jan m te tande. Pè Jojo di m ki fè m vekse l. But anyway, m pa t konn bagay la trè byen. But m tande. Di m te bay pè Jojo kisa li te ye. M pa t konnen l trè byen, men m te tande yon bagay konsa, swadizan te ou te joure misye, ou te di misye yon bagay. Bon m pa konnen l trè klè, m ta renmen plis konnen l pou m ta wè kote rezon. Pè Jojo. Gen anpil moun ki fè konnen ke se paske li te mal pwomote biznis ou an. M dakò avè w la. Non, men sa pè Jojo te fè. M dakò avè w, si w ap peye yon moun pou pwomote biznis ou l pa fè l byen. Kouche avèk Florent. Ok. Se fanm li te bezwen nan Florent ki vin tounen sousou. Lè sa a, menm Masko pa te fache avè li. M ap peye pè Jojo epi si pè Jojo gen pwoblèm m ka ede li. Li pran poutèt li gen pwoblèm avèk Max Konpa. Krèm pa m nan li mete pwomosyon. Lè sa se ekri li te konn ekri li pa t gen platfòm. Li pran pa m nan li ekri li mete l jis anba nèt. Kote lè w al nan avè l la l ap fè videyo ou pa ka wè l. Epi l ekri wrong nimewo telefòn pou mwen. Max Konpa te pran dèyè li. Kounye a m te di a m pa ka ba w reklam anvan. M vin ba w reklam ou vin pran lòt machann, epi se pa m nan w met anba, epi mwen menm m te la anvan. Si w ap pran lòt moun, se moun ki vini apre yo, paske m gen lontan m ap peye w ap mete yo anba. Li pa janm okipe sa, lè l pase reklam pa m nan, li pase lòt yo plis, epi pa m nan, e tankou li bezwen demontre lòt yo sou pa m nan, epi kondiske se mwen menm ki gen plis rezilta. Foto pa m yo, reklam pa m nan. Mwen menm sa m panse, w ap byen peye, epi sa k gen moun dèyè l yo, e li l plis pwomote. Sa, non, m ap byen peye, ki moun ki gen moun dèyè li? Depi w wè yon moun joure m, ou pa wè yo plen moun ki gade yo? Moun gen plis moun ki gade lè yo joure m wi, pou ki rezon sa? Paske yo bezwen pou m tonbe nan mantal pa yo, m p ap viv menm lavi avè yo. M p ap janm konprann reyalite pa yo. W ap konprann mizè yo. Manman m pa leve nan liks. Tout sa m genyen se travay m travay pou li. Of course m sansib pou malere. Of course m sansib pou pòv. M ka pi sansib pase nou, pase manman m ak papa m nan pale istwa. Pè Jojo pou tèt pa li, li rele m nan telefòn. Lè sa a, Pè Jojo dwe mwen 1300 dola. Ou gen 1300 dola m nan men w ou dwe mwen, ou menm a Gèkenm, ou rele mwen, ou vle pou m peye ou. Ou te ka, ou te di mwen se reklam m ap fè. M pa pran telefòn nan. Kisa l fè? Li moute nan Facebook, li joure m byen joure, li pran chè l. Lè sa a, li joure m byen joure. Sa k fè m te joure Pè Jojo? JP, si yon moun pa konn anyen de mwen menm, pwen sansib mwen se mari m. Paske mari m pa janm anmède moun. Mwen menm, m vin rive lè m avèk mari m nan, m wè moun nan Facebook ap bagay mwen, m di mari m nan, m p ap kondi machin ankò non. M gen driver's license, m pa janm kondi ankò. Pou mari m nan, si gon bagay, si mari m nan pa ka mennen m pou m chita lakay mwen, m chanje tout karaktè m. Pou pè Jojo m pa janm rele nan telefòn, se Mass Konpa k te konn peye w pou mwen menm. Ou vin gen pwoblèm a Mass Konpa, m vin gen pwoblèm a Mass Konpa, kounye a e mwen menm ki pou peye w pou kont mwen. Ou dwe mwen 1300 dola, m ap peye w 300 dola pou reklam, moun yo ap peye w 150 dola, 200 dola. Epi kounye a la, ou rele m ou pa jwenn mwen, ou moute nan live, ou pran chèl ou kòmanse joure m. Kondiske ou dwe mwen an 1300 dola. Epi kounye a la, pou fè tèt ou parèt bèl, ou di m konn rele w nan telefòn, m renmen w. JP wè mwen menm, m pa, m bagay, m di sa de mari pa m nan, si l pa t gen kòb m pa t ap pran l. M pa bezwen mizè. Pou pè Jojo di m sa JP, m santi m vekse. Li te ka rele m bouzen, li te ka rele m sal, li te ka rele m santi. But pou fè mari m nan panse mal de mwen menm, chans pou mwen JP, m pa yon moun ki te janm konn pale avèk Jojo. Lè l di sa, m santi m vekse JP, m santi m vekse. Premye moun ki te fè manti sa sou mwen, Shell Kreyòl, pou l te fè m parèt lèd avèk Sè Mona, te di m te achte soulye bay Ti Chami kondiske s on soulye mari m te prete li, e m moutre videyo a, m di men soulye a. Konn te achte soulye bay moun, konn nèg la. M te wè l vini, li t ap fè yon videyo de yon chante, li vini avèk yon vye Nike nan pye li, m di w p ap ka chante de Giuseppe Zanito, jan yo rele l an kreyòl la, epi pou mete yon Nike nan pye w. M di ki size pye w, mari m gen soulye an. Ok, m panse ke li pale anpil bagay e gen lòt bagay tou m gen pou m poste ankò jis pou m kapab, m te di m ap fè sa rive 30 minit, paske moun ki pral tande l la fò l kapab tande l e pou l kapab fè analiz sou tout kesyon ke l pale yo. E answit, m ap fè nou tande rès 30 minit lan. E m kwè li te pale avè m pou inèdtan, inèdtan 13 minit. M ap fè nou tande rès la trè pwochènman. Bon, ou menm ki pral tande, premye bagay ou bezwen fè, ou pral bezwen chita pou analize tout sa m di yo. E mwen menm, sou sa, m ap fè ti analiz pa m, jis pou, you know, pou m ka eklèsi nou de tout sa k pale yo. E m panse tou, si tout swadizan atis sa yo ta pase sou bagay mwen, m panse kankou li t ap trè enpòtan pou nou met limyè sou kesyon sa yo. Se JP de Boston.